Bon travay yo, gwo antrepriz ke mwen menm avè w nou konn reve travay ladan yo, sa ki bon avè yo se ke yo konn ki anplwaye y ap chèche. Lè yo poste yon djòb, w al aplike pou li, si w rive ou pa konpòte w byen, ou pa prezantab, ou p ap jwenn yon dezyèm entèvyou. Yon konpayi tankou anbasad amerikèn pa egzanp, gen seri de teni si w rive avè l, depi nan sekirite a ou p ap ka antre. Gen seri de bagay ki sou ou, ou pa ka antre avè l. Depi la. Donk pou m di w kisa, ke anpil òganizasyon oubyen antrepriz k ap fè rekritman, yo gen yon kritè, yo konnen ki tip de moun yo vle ki vin travay avè yo. Nan relasyon nou, anpil fwa, n ap fè rekritman moun ki nan pou antre nan vi nou. Pandan n ap fè rekritman moun ki antre nan vi nou an, nou bay moun ke n pa dwe bay dezyèm entèvyou, dezyèm entèvyou. Moun sa vini li pa prezantab, li pa reponn a kritè ou, men paske w sèl, paske ou razè, paske w grangou, paske w bezwen yon moun ki pou peye kay la, ou kite yon moun ki pa vo lapèn rantre nan vi w. Ou kite yon moun ki pa reponn a kritè ou rantre nan vi w. Ou kite yon moun ki pa gen potansyèl pou fè travay ou bezwen moun ki partner w la fè nan vi w la, rantre nan vi w. E lè sa fè sa k pase. Moun sa koute w plis ke li vo. Moun sa mande pou bay plis ke sa w ta dwe bay yon moun ki nan vi w, yon anplwaye, ou envesti nan li plis. E defwa, li koute w kraze konpayi an. Nan ka vi w, kite m fè w konprann ke si nan moman w ap rekrite moun ki pou antre nan vi w, swa kòm mennaj, swa kòm partner, swa kòm mari, epi w chwazi jis paske ou selibatè, just because you need company, just because ou bezwen yon moun pou pataje vi w, ou prese, ou pa ka tann, ou pa gen lafwa, ou antre nan pran mari moun, ou antre nan fè yon seri de konpwomi avèk de moun ki pa vo lapèn, de moun ki pa vo le kou, de moun ki pa rive a la hauteur de atant ou. Ou konn sa o preyalab. But you lower yourself, ou desann tèt ou pou pran yon moun ki pa reponn a kritè lan pou kite l antre nan vi w. Li pral, lè l koute w twòp ou pa ka plenyen. Lè l koute w plis ke sa li vo ou pa ka plenyen. Jis paske ou bezwen moun an konpayi de ou. E donk, kite m raple w ke jodi a, standa ou yo pa twò wo. E defwa standa ke moun ap fè nou konprann ki twò wo yo, yo egzakteman the basic ou ka mande yon moun. Si w nan liy devan Letènèl w ap tann Bondye ba w nèg, pa kite grangou, pa kite lekòl pitit ou, pa kite kò w ki grate w anvi sèks, ou bezwen moun manyen w, ou bezwen moun panse avè w, you are lonely. Pa kite sa yo fè w pran moun ki pa reponn a djòb la, because at the end of the day, l ap koute w plis ke li vo. Mèsi.